Retou, talè a nou te nan pati shapes, ok, avèk insert image, tout sa yo. Donk kounye a nou pral nan katriyèm sa la, ok, katriyèm sa se koulè, ok. Koulè a, nou pral wè kòman koulè a fèt. Sa se pou background lè w fèk ap travay espas de travay. Ou wè nou klike sou koulè, ou wè, se background nan ki chanje an koulè, ok. So, èske nou byen sezi sa nou fè a? Donk nou wè la, byen si, se background nan ki chanje an koulè. Ok, nou kite l sou menm wouj li te ye a. Donk sa vle di katriyèm pati sa, se pou espas de travay lan menm li. Kounye a si w vle l an transparans, ou wè kòman li vin fè pou transparans. Image size, sa se 930 pa 2280. Sa se espas de travay la. Donk, m poko ap retounen sou li. Bon, m kite l la. Aprè sa, si w bezwen mete yon imaj, ou ka met sa yo nan background. Si w wè yo pa bon tou, m pa di w itilize. M sot sou li, m pa bezwen. Aprè sa, imaj, ou ka al nan, ok, nou te nan pati sa, image from gallery. E si w ap mete yon imaj ki nan galri telefòn ou. Ok, so, ou wè kounye a, li vin pran fòm li. Kounye a, mwen pa bezwen, m ap fè retou pou m kapab mete l nan, ok, koulè nòmal li. Donk, kounye a, mwen fini moutre w kòman sa. Aprè sa, m ap tou pran katriyèm pati an, ki se sa, ansanm avèk ou talè.